Menm si mwen ka echwe. Mwen konnen avèk Jezi m ap travèse. Menm si mwen konnen fanmi m bay moun echwe. Mwen konnen avèk Yahweh m ap travèse. Chak moun gen yon jou, jou pou etwal ou briye. M ap travèse, fanmi m te echwe. Sa pa vle di pou m echwe. Mwen son beni, menm si mwen konnen fanmi m bay moun echwe. Men m konnen avèk Jezi m ap travèse. Menm si mwen konnen fanmi m bay moun echwe. Mwen konnen avèk Yahweh m ap travèse. Bon, tande. Mwen menm, tande byen. Mwen menm, tande. Mesye, tann mwen. Tann mwen. Ah, moun ki chante kantik lan, donk, mwen pale avèk li, donk, nan telefòn, men m poko rekonèt moun sa de vizaj. Donk, rèv mwen se pou m rekonèt mesye sa. Paske m ta renmen konnen sèvitè sa. Paske, bon, m di yon bagay. Èske w vle m fè l rantre Gonayiv? Ou vle sa? Ou vle m fè l rantre Gonayiv? Ah. Si m fè l rantre, konbyen jou n ap fè l fè? Hein? Non, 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 non. M garanti w sa, m garanti w sa, ou konnen ke m gen anpil prensip, donk, lè m di wi, wi, lè m di non, non. Donk, mwen di w ke konbyen jou ou vle m fè l vin fè nan ministè Rafa? Konbyen jou? Konbyen? On semèn. Enben, ok, men mèt kantik la, bon, ba, vin avè l pou mwen la. Enben, men mèt kantik la, men mèt kantik la. Chak moun gen yon jou, jou pou etwal ou. Menm si nyaj yo ta bare, m ap travèse. Fanmi m te echwe, sa pa vle di pou avan m te vin sou. Kisa w ye, kisa w ye, kisa w ye? Mwen se. Chak moun gen yon jou, chak moun gen yon jou. Jou pou etwal ou briye. Menm si nyaj yo ta, m ap travèse. Fanmi m te echwe. Fanmi m te echwe. Sa pa vle di pou m echwe. Konsa, jwe, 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 jwe. Menm si mwen konnen, menm si mwen konnen fanmi m bay moun echwe. Lonje, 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 lonje. Men konnen avèk Yahweh. M ap travèse. Menm si mwen konnen, menm si mwen konnen fanmi m bay moun echwe. Men konnen. Chache yon moun, chache yon moun, chache yon moun, chache yon moun. Menm si mwen konnen, menm si mwen, chache yon moun di sa. Hey, hey, hey. Men konnen. Ou ka ouvè de bra w, ou ka ouvè de bra w. Hey! Chak moun gen yon jou, chak moun gen yon jou. Jou pou etwal ou briye. Menm si nyaj yo ta, m ap travèse. Fanmi m te echwe. Fanmi m te. avè m. Chak moun gen yon jou, chak moun gen yon jou. Siyati ta bare. M ap travèse. Fanmi m te jwe, fanmi m te jwe. Bay Bondye yon lamen. Bay syèl la yon lamen. Mwen chita. Mwen salye Bondye maten an nan mitan nou. Mwen salye pèp Bondye a. Mwen salye ansyen an. E se pou mwen yon favè maten an pou m kwaze avè w tou fas a fas. Jan w te swete wè m nan mwen tou. E sa ke maten an, m p ap kite otèl sa san w pa lapriyè mwen avan m kite la. Ou konn pi gwo pwoblèm ke m genyen? Se yon gwo pwoblèm ke m gen la. Ou pa t dwe ban m sipriz la. Ou pa t dwe ban mwen l. Ou pa konprann? Se yon sipriz ou ban mwen, ou pa t dwe ban m sipriz la. Paske, ban m di nou yon bagay, mes bien-aimés. Nou konnen l deja, mwen menm, mwen onore sa ki bon. E sa k pa bon, donk depi l kole avèk nou, n ap vin rann li bon. Paske nou pa gen sa k rele lespri egoyis la, donk lakay nou, donk. Mentnan, se pou ou vin isi, se lakay mwen pou te dòmi. Ou vini, nèg, bon, moun, èske se ou k fè dezòd sa? Non, pale m byen, èske se ou k fè dezòd sa ki pran sèvitè a k al mete l dòmi lakay ou? Kote ou mete l dòmi? Ki kote l dòmi? Li dòmi nan otèl. Kounye a, ou pran lajan sa, ou wè, bon, ou fin gen lajan? Non, bon, kounye a, bon, ok, bon, ou al mete l dòmi nan otèl pandan ke mwen menm m gen otèl. Kounye a, ou pa bezwen, ou pa ka di m kounye a la, ou pa konprann mesye. Men pakèt kabann yo la, anyen yo p ap fè. Kounye a ou menm kounye a ou al lwe otèl. Kounye a w ap peye frekan. Non, non, w ap peye frekan. Non. Anyen ou k fè sa? Ok. Talè m ap kwaze avè w. Ou inosan wi. Ok, bon. Men m gon bagay tou fè, m pa t anonse w ke m t ap la. Paske lè m sot la, m dwe al Sen Michèl, apre sa m ka rantre akay. Si m di w m ap la, ou ka tou kenbe m. Se sa k fè m pa di w m ap la, w ap tou kenbe m. Bondye beni nou. Jan m di w lan, menm yon grenn mo fò w di sou vi m maten an. Paske isi a se teritwa w li ye, m pile yon teritwa yon ansyen. Donk, zanj lan te kwaze avèk Jakòb, li di w pa prale san w pa beni. Amèn legliz la. Mwen kontan maten m avèk nou, jan m te di a di a, li te mande m te vin la nan 40 lan, men m pa t ka vini, men m swete trè trè byento n ap la kanmenm pou n brase Bondye ansanm. Amèn. Aswè a, m pa konn sa Bondye pral fè, men m si e sèten Bondye gon bagay li pote pou aswè a. M ta renmen wè Rapha pou n brase Bondye ansanm. Ke Bondye beni w, m kontan avè w maten an. Bondye beni w legliz. E m konnen nou pa ka echwe paske nou nan kan bon, nou nan kan Bondye. Mwen se Joseph Davidson, se vizyonè Cefoprog, e nou genyen 10 an depi ke n ap fòme jèn nan vil Gonayiv. Se ke m kwè gen anpil moun la ki konèt nou, paske nou fòme anviwon 6 a 7 mil jèn nan metye gratis. Se ke nou pa pran kòb nan men yo, nou ba yo metye. Se ke gen anpil jèn ki la, se ke nou rive nan dizyèm anivèsè lekòl lan, kote jodi an nou pral fete 10 an. Nou fè yon gran deplasman, anpil difikilte, se ke soti kapital rive isi an, e nan madi, mèkredi, wout bloke, se ke nou te sanse ripòte l, men nou konnen se aktivite Bondye ke n ap fè, men Bondye te debloke wout lan, apot lan te antre isi an pou ke l te kapab vin jwe bèl konsè sa a k ap fèt nan lokal Fernand Hibbert a 4 è, se ke yon bouyon d'adorasyon avèk apot Robinson Joachim. M kwè, mwen konte sou prezans legliz lan, nou pa gen sponsò, se ou menm nou genyen kòm èd, se ou k ap ede nou reyalize gran konsè sa a, k ap make dizyèm anivèsè Cefoprog, yon lekòl ki vrèman frape nan vil Gonayiv. M kwè nou konte sou prezans legliz lan e kolaborasyon avèk pastè Job, se ke nou fè anpil kontak pou ke nou te rejwenn, ebyen, isi an, vrèman, ebyen, gras Bondye, ebyen, yo te ba nou favè pou ke nou te pase isi an, e pastè Job ouvri de bra l pou ke li resevwa nou. Mwen santi ke m kontan, mwen beni. Mwen gen avè m madanm mwen, se ke nou pral gen 3 zan maryaj, se ke nou kòmanse, ebyen, ministè pastoral nou nan preche bòn nouvèl la. M kwè li menm k ap gen dènye mo pou l di nou. M kwè nou p ap ka echwe paske nou nan kan Bondye. Legliz Rapha, bonjour. Non pa m se Sè Estefania Alfred, se mari mwen. E ofèt, lekòl la nou gen 10 an egzistans. Se vre m pa gen 10 an ansanm avèk li, men lè ke mwen rankontre avèk li, nou mete nou ansanm. Lane dènyè, nou te di an nou fè aktivite pou ke nou fete fèt lekòl la. Nou di n ap fè yon aktivite sosyal. Men nou pa t janm jwenn posiblite pou ke nou fè aktivite a. Tout kote nou touche, anyen. Nou di, a, m di, bem, genlè Dye pa vle nou fè pwogram nan, nou p ap fè l. Enbyen kisa? Nou pote la glwa de Dye anndan nou. Nou pote lagras, enbyen fòk nou fè soti sa nou ye a. Enbyen pwogram sosyal la, li pa òganize, paske tout sa nou fè, nou fè tchèk, anyen. E poutan, nou di ane sa n ap fè yon pwogram pou Bondye. Epi lè n ap reflechi, nou mande lòt nimewo lòt atis, nou pa jwenn yo. Epi m di, bon, m di, ben, m renmen sèvitè sa, wi. Mwen pa ka echwe a. M di, ann chèche kontak li pou ke nou fè l vini nan vil Gonayiv pou premyè fwa. Se nou k ap fè l vini. Epi vrèman vre, nou chache kontak. Difikilte yo te anpil. Mwen di, Bondye, èske l ap fèt? Èske l ap fèt? Èske l ap fèt? Men pa kont, Bondye li menm, li di nou yon mo ke l ap fèt. Legliz se pi gran fanmi ki te kapab genyen, paske nou te kapab fè pwogram sosyal la, nou jwenn anpil, paske etidyan nou yo, se anpil payen yo ye, yo te kapab jwenn. Men piske se pwogram evanjelik, sa ka rive yo pa vini. Men se legliz nou genyen, men apot la. Li soti jous a Pòtoprens, pa gen sponsò, pa se nou menm, se legliz nou genyen, fòk nou byen resevwa. Si toutfwa apot la vini, li wè se de grenn moun, èske l ap janm tounen Gonayiv? Non, li p ap janm tounen Gonayiv. Pri an se sèlman 500 goud pou kapab antre nan kolèj Fernand Hibbert apati de 4 è. M panse m ap tann nou, gen anpil sipriz, òm de Dye a gen anpil bagay anndan l. Franchman, m vrèman sezi de gras Bondye fè òm de Dye a. Mèsi, m vrèman konte sou ou. Mèsi avèk pastè Efès ki te ba nou posiblite. Mèsi avèk pastè Jobous. Donk, se byen, se trè enpòtan pou ke nou sipòte pwogram espirityèl sa yo, paske ou pa janm konnen ki lè Bondye ap vizite w. Amèn, legliz. Petèt se nan yon grenn kantik epi mirak pa w la ka tou opere, li ka tou fèt. Donk, sipòte yo e ou p ap regrèt. Donk, mwen menm, m ap ba w sipriz la, men m p ap di w ki lè. Ok? Se trè enpòtan. Donk, bagay yo rete kòm sipriz, ok? Paske lè yon wa ap deplase, l pa ka di egzakteman si sa 10 è, a 11 è, a minwi egzakteman. Paske wa a pa gen yon lè egzak. Donk, n ap vini, nou sou, donk, fè kè w kontan. Dakò? Monchè, mwen menm, ou pa vin avèk madanm ou? Non, m pa vini. Non, ou pa vini. Lonje men sou sèvitè a. Vini la te tèlman enposib. Nou genyen chen mechan, Jeff Kanaran, lanmò 100 jou ki anvayi bò lakay mwen. Nou fè prè de 4 jou, mwen ak fanmi an anbaraje, n ap dòmi. Sa di, se yon lòt zòn kite w m ka vin la. Sakrifis total. E m kwè sa Bondye konnen l. Ok? Waw! Lonje men sou yo legliz hein. Lonje men sou yo. Amen. Amen. Alelouya. Kriye viktwa sou lavi sèvitè a. Kriye viktwa sou lavi apot Robenson. Deklare pwoteksyon sou lavi li. Deklare pwosperite sou lavi li. Deklare viktwa ankò. Deklare sekirite sou lavi li. O non de Jezi Kris. Epi deklare sa ak bouch ou, Apot Robenson, ministè Rapha beni. Ann ale ankò, Apot Robenson, ministè Rapha beni. Vox Dei, Vox Populi. Donk, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Donk, rete fèm, inébranlab. E n ap wè talè pou ke nou pale. Paske n ap wè. Ou tande? N ap wè. N ap wè talè. Bondye avè nou. Mèsi anpil. N ap wè. Acclamez le Seigneur, non. Acclamez le Seigneur. Ah, frè Macintosh, donk, li gon mesaj.